posede anyen sou latè, se pasaje nou ye, tout sa nou gen n ap kite l. Donk nou pa ka kite glwa pote n ale, nou pa ka kite glwa retire n nan travay Bondye. Donk se pou nou mete tout nou menm nan travay la pou n fè l. Donk se pa eseye chavire lòt la pou nou moute nou menm. Menm jan gon otè ki di, se pa vèse lòt la atè ki pral fè w moute, sa se lachte. Donk antanke kretyen, nou pa sipoze panse avèk pwòp tèt pa nou sèlman. Donk e sa frè di, se pou nou youn egzòte lòt, se pou nou youn mennen lòt nan syèl. Menm jan gen anpil predikatè w tande k di, gen de moun nan imedyatman l fin konvèti, li gentan sou syèl li menm, pa bezwen fè anyen pou li ankò. Li prale tou kò l. Men gen de moun tou se nou pou kenbe men yo. Se nou pou moutre yo kisa pou yo fè. Se nou pou moutre yo bon pawòl la vre. Se pou moutre yo nou gen lanmou nan lakay nou vre. E sa fè l di, charite a li menm li odesi de tou. Lè y ap pale charite, y ap pale de lanmou. Menm nan Bib la, li di, paske gen pasaj la ki di, charite a kouvri yon miltitid de peche. Sa vle di, lè w gen lanmou nan kè w, lè w gen lanmou nan ou, ou pa wè enterè pa w sèlman. Gen anpil peche Bondye ta sipoze kondane w, men gon fwa lè w gen lanmou, lè sa a Bondye li menm li gen konpasyon pou ou, paske youn nan pi gwo kòmandman Bondye bay, li di se renmen youn lòt. Donk, antanke èt imen k ap viv, nou sipoze depouye nou nou menm dè choz materyèl. Se choz materyèl sa yo ki pral koz nou menm nou pa gen okenn respè okenn moun. Imedyatman moun nan nan wotè ki pi wo pase w, li pa ba w valè. Donk se enterè pèsonèl ki koz mond lan jan l ye la. E se enterè sa yo tou ki koz legliz Bondye ap soufri. Paske gen anpil moun ki kwè nan tèt li sèlman. On fwa li gen gwo enterè, moun pa ka pale avè l. On fwa se li gen kontak, moun pa ka pale avè l. On fwa se li menm ki la k ap jere sa, moun pa ka di l anyen. Li fè sa l vle. Kòmsi legliz la se pou li, si li te vin mouri pou legliz la. Donk, antanke èt imen nou sipoze mete youn lòt. Donk, li di konsa, lè Jezi fin imilye l, li rann li obeyisan menm devan lanmò, Bondye menm li leve l. Donk, yon moun k ap viv, e sa Bondye di nan pawòl li, lè ke nou dakò bese nou, lè nou rabese nou, Jezi, Bondye menm ap leve nou. Nou wè, Jezi te dakò rabese l devan lanmò. Gen anpil moun ki mouri ki pa resisite, gen anpil moun ki mouri ki pa wè laglwa de Dye. Ebyen, Bondye, lè l wè Jezi te dakò obeyi avè l nan tout bagay jiska lanmò, li te fè Jezi jwenn yon glwa, li te leve l pami mò yo. Se sèl moun ki leve san moun pa t priye avè l. Se sèl moun ki leve san moun pa fè anyen pou li. Se menm yo wè l resisite pami tout moun. Sa vle di ke li te dakò imilye, li te dakò desann. N ap wè Jezi pa t vin sou latè pou l te moute tèt li devan lòm, men l te chache antre nan, kòmsi m ta di nan nati de lòm, li dakò desann li li menm pou l te kapab vin sèvi lòm. E sa fè li di, li vini pou pèp la, men pèp la pa resevwa l, yo pito sakrifye l. Donk, antanke èt imen, nou sipoze nou menm depouye nou dè choz materyèl ki p ap itil nou anyen, ki se dè choz pasajè, k ap rete sou latè sèlman, nou pa pral okenn kote avèk yo. Imedyatman je n fèmen, nou pèdi tout bagay. Donk, sèl sa k ap rete, se lavi nou pral jwenn anwo a, ki se lavi espirityèl. Donk, se nanm nou ki pral odela, k ap tann jijman. Donk, tout sa n ap fè, tout grandizè pou nou, tout sa n ap fè djòlè, tout sa nou prèske tiye yon moun pou n posede, tout sa yon moun genyen nou rayi l, nou prèske pran l nan men l. Lè nou pa ka pran l, nou bay tripotay, oubyen nou ranje avèk yon moun nan mond lan pou n touye moun nan. Gen kretyen nan legliz konsa. Lè yo wè bagay la pa pou yo, yo pa ka pran l, yo ranje avèk yon moun nan mond lan pou yo vin touye moun nan, pou yo te kapab nou retire moun nan, malgre yo pa ka pran l. Sa vle di lèzòm mechan, lèzòm malveyan e lèzòm egoyis. Donk, li di konsa, lè Bondye fin leve l, li ba Jezi yon non ki odesi de tout non. Sa vle di, o non de Jezi, tout jenou flechi. Menm jan tou sou latè, lè moun nan dakò bay Bondye lavi l, Bondye ba l yon non. Bondye fè non l gen respè. Kounye a la, li fòseman difisil pou.